sa a pou nou sou les ondes de la Magic 9. Nou byen kontan genyen w. Èske w gen yon kòmantè sou entèvansyon premye minis lan pa rapò a sa mesye Fantom yo fè nan lari a vandredi, ki di ke yo pran peyi a an otaj, ce sont des bandits, des vagabonds, des terroristes, e fò yo arete yo. Ou gen yon kòmantè sou sa? E si m ta gen yon kòmantè m ap fè sa, m ap tounen sou menm rèy ansyen minis jistis Lucmane Delille, e ki te trete yo de bandi, de teworis, de gang, e kote ke l te pale de moun ki kagoule, donk yo pa wè vizaj yo, yo pa wè idantite yo, ebyen se menm jan, donk mwen te sèlman fè alizyon avèk menm moun ki dèyè Lion, ki dèyè anpil lòt direktè, anpil lòt minis, e jodi a se de moun ki kagoule tou, donk èske se yo ki teworis lan, èske se yo ki bandi an? Donk se konsa m te reponn minis jistis lan ki koz, donk m te vin konvoke enspeksyon jeneral. Donk jodi a n ap di sèt kesyon de Fantom 509 e Robinson, e se leta ki konplis. Donk ou pa ka kouri jije e fantom yo konsa, poukisa paske yo menm yo di w, si jodi a yo konvèti tèt yo an fantom, donk yo vin sipòte, yo vin ede vivan yo, se paske leta te konn maltrete yo nan vivan. Donk, ebyen se sa menm ke jodi a nou menm anndan FPNH 17 la, n ap viv, n ap viktim. Ebyen si jodi a mwen menm m ta mouri demen, Èldè Yanick Joseph, youn nan moun ki responsab, ki fè pati komite santral FPNH 17 la ta mouri, yo kapab konvèti tèt yo an fantom. Yo ka vin yon fantom tou fas gouvèneman an. Poukisa? Se paske jodi a nou batay depi 27 oktòb 2019 nou met pye nou atè a pou nou di Leta, enstitisyon an dwe dote de yon sendika. 17 novanm, nou deklare, nou di li se dat kreyasyon sendika. Donk, malgre sa, malgre yo ba nou yon rekonesans legal nan zafè sosyal, donk, gouvèneman fèk kare ap pèsekite nou. Kote ke yo revoke 5 moun, yo fin reyentegre moun yo, yo arete Jean Pascal Alexandre. Apre yo fin arete Pascal Alexandre, yo y ap pèsekite Yanick jiskaske Yanick Joseph remèt demisyon l. Yo fin pèsekite Yanick, yo transfere yon pakèt moun nan komite santral lan, Carlo Jean Oreste, Rodiel Saint Hilaire, delege. Mesye Gwo Nèg. Yo libere Pascal Alexandre. Ben attendez, mesye Gwo Nèg, mesye Gwo Nèg. Robinson, se de pèsekisyon yo ye. Mesye Gwo Nèg, mesye Gwo Nèg, mesye Gwo Nèg, n ap pral, n ap evoke sa yo toutalè. Sou sa k rive vandredi a, genyen machin leta ki boule, genyen panik nan lari a, genyen machin prive ki boule. Ou dakò a sa a oubyen ou pa dakò avè l? E n ap di non, jodi a, nou pa dakò pou kesyon kraze brize fèt nan peyi a. Poukisa? Paske se Leta ki ap an defisi, Robinson. Nou, nou pa ka di, sendika pa ka di li apiye kraze brize, boule machin. Non, sendika p ap janm dakò l. Donk, paske nou se yon estrikti ki legal, e donk, nòmalman, nou gen pou devwa pwoteje e sèvi kòm polisye, men n ap di tou jodi a, fòk Leta li konsyantize, fòk Leta gen konsyans pou l wè yo pa gen dwa ap kontinye trete polisye yo an paran pòv. Jodi a, reponn ak revandikasyon polisye yo. E mesye Fantom yo toujou di l nan deklarasyon lè m ap tande yo, yo di w, toutotan ke Leta pa reponn ak vivan yo, yo p ap sispann foule beton an. Donk se paske Leta fè yo abi ki fè jodi a. Èske Fantom se alye objektif nou oubyen se bra ame nou oubyen se yon patnè nan yon batay n ap mennen, kòmsi m ta di w, ou di wi nou pa dakò a sa, men lè l fèt, ça peut aider à faire avancer notre cause. Èske w ka jwe kat sur table sou sa pou di pa gen okenn rapò antre SPNH e Fantom ou fèk te kondane a fè kraze, brize, notamman de byen prive, mesye Gwo Nèg? Robinson, m ap di l, m ap di l pou tout otorite nan peyi a, nou pa gen okenn rapò avèk Fantom 509. Dayè, mwen pa konnen youn nan yo. Men pa bliye zonbifikasyon egziste ann Ayiti. Jodi a, mwen menm, papa m mouri, m ap mande papa m pou m reve l, pou l tounen yon boul bwa, pou kòb nan bòlèt. Donk, dayè papa m se yon fantom. Ou wè konn chwazi, m chwazi reve l. Non, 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 moun ki nan lari yo, ki gen zam nan men yo, E ce sont des gens vivants, yo maske idantite yo. Yo reyèl. Non, nou pa ka nan mistifikasyon pa rapò a de moun ki pale, ki vivan, ki sou motosiklèt, ki gen zam, ki tire, kraze, ki boule. E nous ne sommes pas dans le folklore là, nous sommes dans des faits objectifs, konstate gen de moun ki viktim de sa. Mentnan ou soulinye ke E ou kondane sa, nou pa gen rapò a sa, men n ap fokis sou sa k revandikasyon nou. Se sa k pran w la, mesye Gwo Nèg? E nou kondane sa k fèt la, e nou pa gen pou n prete pèsòn di nou pa gen okenn akwentans avèk mesye e Fantom yo, men sèlman sa ke y ap di an, y ap revandike a, li nòmal, paske se nou yo vin ede. Men yo pa bra ame lapolis, dayè m pa konn chita sa, ka rive ou menm ou se yon fantom la, m pa konnen. Men kanmenm se paske yo di aske Leta reponn ak revandikasyon nou ki fè yo pote l konkou yo mande ba yo lòd pou yo foule beton. Sa vle di, se pa tout moun ki nan Fantom 509 ki polisye, Abelson Gwo Nèg? Men pou m ta di si se pa tout moun ki polisye ou pa, fòk mwen menm, mwen ta konn kote yo konn reyini, fòk mwen menm mwen ta konnen yo. Non men e sa w sot di la wi, ou di nou kapab fantom ou pa konnen, sa vle di nou menm nou pa polisye. Men sa m ap di w, men sa m di w, m te di minis jistis lan sa wi. Ou wè sa di se de moun ki kagoule pa wè vizaj yo. Ou menm m ap pale avè w la, donk m ka konn wè w. Kòm yon jounalis, m konn wè w, m wè foto w. Men sa ka rive ou menm ou nan lari a, m pa konnen si w nan lari a wi. Ok, men ki pozisyon ap genyen si 2 polisye oubyen si otorite yo pwosede a arestasyon 2 manm de Fantom pandan entèvansyon yo? Ki ap opinyon e pozisyon w? Donk, ou pale de Fantom, mwen di w, donk, si jodi a la w ta di m si yo ta arete yon polisye te pote doleyans li bay sendika, sendika gen tout dwa pou l akonpanye polis la, ba l avoka e swiv li. Non, e pa sa m di. E pa sa m di. M di si entèvansyon moun ki rele Fantom yo, lapolis ta pwosede a arrestasyon yo. Pandan y ap boule machin, pandan y ap tire avèk zam nan men yo nan lari a. Ki ap pozisyon w sou kesyon sa? Non, men li pa, se pa ki ap pozisyon m, se pou di ki ap pozisyon e bawo. Paske tou lè ou soti se bawo k ba w lòd pou yo soti. Ah, ok. Donk ale nan simityè a? Ok, m konprann. Mentnan, premye minis lan genyen yon pozisyon, li di ke E gon pakèt lòt kò de metye, les infirmières, les médecins, les brancardiers, les professeurs, e ki yo menm tou bezwen ogmantasyon, e yo pa gen resous pou le moman pou yo fè li. Mentnan avèk ou nou pral gade èske te gen des ogmantasyon ki te fèt pou lapolis pandan dènye mwa sa yo, èske te gen ajisteman ki te fèt sou ti kat la, menm si se piti, èske te gen ajisteman ki fèt, e èske avèk bidjè 2020, 2021 an genyen on ajisteman ki fèt sou griy salaryal de moun de fonksyon piblik, ikonpri polisye, mesye Gwo Nèg? Robinson, m ap reponn ou pou m di w, e gouvèneman, Leta ap di l pa gen lajan pou l reponn ak polisye, men yo gen lajan pou yo reponn avèk bandi. Misye sèten, ou pa san savwa ke gen bandi k ap di ke Leta dwe yo 30 mil, 30 milyon. Nan yon semèn, nan li pale de sa, semèn nan pa fini, ou pa janm tande pale de sa ankò. Leta jwenn kòb pou l peye l. Jodi a la, n ap mande 25 mil goud kat de kredi pou polisye yo. Aprè Normil Rameau fin vantile bidjè ke yo ba li an, ke yo ba l pou enstitisyon an, sa se yon lajan ki la pou enstitisyon PNH lan, li vantile l, li di w gon seri de kòb mesye yo te konn ap itilize, yo pa t janm, li pa t janm an favè polisye yo vre, nan kesyon lokasyon machin, nan kesyon è siplemantè, e gon pakèt kòb ki konn ap tounen finans. Maten an m t ap tande e premye minis lan. Si ou ban m yon lajan pou di m pou m fè sa m vle avè l, se bidjè pa m ye, m fè sa m vle avè l. Sa ka rive, m wè gon bagay ki pi enpòtan ke lòt, m di ebyen ban m use lajan sa pou sa. Ebyen jodi a, si DG, ansyen DG Normil Rameau jije revandikasyon polisye yo ki se ogmantasyon 25 mil goud lan, li gon posiblite l ka fè pou l jwenn li e l jwenn li. Se paske mesye gouvèneman yo, minis, premye minis ou ankò, yo gen men yo, yo gen enterè yo nan jan de lajan fwod sa yo. Paske lè w ap di w lwe machin, lwe machin pou kisa? On pil milyon ap depanse. Ou di pou è siplemantè, li pa fèt vre. DG di epi jodi a lajan sa, nou ka mete l nan pòch polisye yo. Kòm y ap mande 25 mil goud lan, e li menm, li di w depi 2019 lè l fèk vini, li te di li enpòtan pou bay polisye yo 25 mil goud. Paske jodi a, lè yon polisye ap touche 25 mil goud kat de kredi, ou ankò 5 mil dola kat debi an, epi polisye a ka fè yon ekonomi 3 mil dola. Sa se sa l te debat avè nou nan reyinyon ke li te gen avèk sendika. Li di si jodi yon polisye ap touche 25 mil goud, li ka fè ekonomi 3 mil dola. 3 mil dola sa, lè l ap ba l 36 mil dola, polisye a ap gentan rezoud pwoblèm kay li. Li pa pral tann se leta ki pou ba l kay. Donk se paske mesye gouvèneman yo, e mesye Jouthe, Jovenel Moïse, minis Mesye Gwo Nèg. Mesye yo pa konsyan, yo pa gen enterè nan lapolis. Mesye Gwo Nèg, e jodi a la gen moun ki ta ka di ou gen menm revandikasyon avèk mesye 509 yo, e si moun ap eseye analize diskou ou, gen pratikman menm chen leksikal avèk mesye yo. Si yo ta fè apèl avèk ou pou rejwenn yo, w ap prale? Si? Si 509 yo ta fè apèl avèk ou pou rejwenn yo nan mouvman pa yo a, èske w ap rejwenn yo? Si 509 ta fè apèl avèk nou? Wi, pou ta vin nan mouvman yo a, èske ou pral jwenn yo? Non, non, nòmalman sendika li rete yon estrikti legal, li se yon estrikti legal, nou menm nou la n ap swiv tout sa ki legal, pa bliye nou se de vivan e yo menm yo se de mò. Donk gon gran diferans sa, epi nou menm sa kapab rive, nou sòti, sendika lanse yon mouvman pou l mande leta, nou lanse yon mouvman, yon mach e pasifik pou nou fè revandikasyon nou pase, pou nou mande leta reponn avèk bezwen nou, ebyen, e zanmi, fanmi nou ki te mouri, ki te viktim nan peyi a, ebyen, donk de gouvèneman sa, yo di yo pap kite nou pran lari a pou kò nou, yo akonpanye nou. Se yo paske nou pa wè yo, se yo ki pou akonpanye nou. Men nou, nou se vivan. Talè nou pran lari a la ou tande gang anvayi nou, gang tire nou. Nou pa gen minisyon, nou pa gen kalib ke bandi yo genyen. peyi nan men yo a. Epi se ti kay la fè wè, men se wè pa se ki fè. Gen kesyon oditè, ale, atann, atann. Oditè a voye m mande w, pardonnez-moi, bonjour, mande mesye a pou mwen, lè yo fin boule tout machin yo, kisa y ap fè apre? Epi li di, e bann mesaj k ap fè moun pè yo? E li di, polis la fin tounen lame, sa l itil pandan tout kidnaping sa yo? Kesyon oditè k ap tande nou la, souple. Jodi a, jodi a m ap di yon grenn bagay, frè m. Menm jan m te di l talè nan entwodiksyon an, e se pa mwen ki pou pale nan Fantom paske m pa konnen yo se de mò. E m te di w tou, lè w te poze m kesyon an, non, mwen pa dakò l, mwen pa apiye l, e sendika p ap dakò l, li p ap apiye pou Leta ap fè defisi konsa nan boule machin, pou machin Leta ap fè defisi konsa. Nou di non. Men pou kesyon, e donk, w ap di, e mwen menm, si m ap di, si m ap dat ak yo, m ap toujou rete nan menm lojik pou m di w, mwen se vivan, yo se de mò. Mentnan, semèn pase a m te resevwa nou la a, nou t ap plenyen pou mwa d'oktòb yo poko peye nou, alòske nou gentan nan mwa d'novanm. Nou t ap plenyen tou pou reta ki genyen 2 mwa sou ti kat la, bagay sa yo rezoud? Jiska mentnan l poko rezoud, se paske depi apre lè Normil Rameau fin vantile bidjè a li voye l bay minis finans lan, li di wi gen lajan kounya yo ka bay polis yo 25 mil goud lan. Ebyen mesye yo pa dakò. Se paske glwa se pa pou gouvènman l ap ye. Paske gouvènman an plas la, li pa an favè polisye yo. Yo menm se bandi y ap kwè. Tout tan w ap tande premye minis lan k ap di w bandi yo rele l nan telefòn, li pale avè l. Mwen menm m te ekri premye minis lan sou sijè revokasyon m nan. Li pa janm reponn mwen non anoujou. Men poutan lè bandi yo rele l, si w pa t konn sa m di w sa. Anvan m ekri Normil Rameau pou reentegrasyon n ap ekri avan m ekri premye minis lan tou, m voye yon mesaj ba li. Premye minis lan, li resevwa mesaj mwen an, li pa reponn mwen. Men pandan lè se bandi ki ekri l, li reponn li. Ebyen, jodi a la, vi ke Rameau fin vantile bidjè a, li di 25 mil goud. E n ap di tout polisye nan 4 kwen peyi Dayiti, polisye nan 4 kwen peyi Dayiti, men si yo pa bay 25 mil goud lan, youn nan nou rete soufri, pa al pran kat de kredi a. Sendika a pran angajman l pou l akonpanye tout polisye. E lè nou bay modòd la pou nou di tout polisye kwaze bra yo, nou p ap fè operasyon kwaze bra, se kwaze bra. Tann yon ti moman, tann yon ti moman. Operasyon kwaze bra a vle di kisa? Eksplike m. Operasyon kwaze bra vle di, jodi a lapolis la dote de yon sendika. Sendika gen pou misyon se je ak zòrèy polisye yo, se pran revandikasyon polisye yo, pote l al nan enstans konsène. Nou gen plis ke 1 an depi n ap mande 25 mil goud kat de kredi pou polisye yo, 15 mil goud pèsonèl administratif. E pa kat de kredi, on frè yo mete sou yon kat de debi. On ti kat. Non, se ti kat la, kat prepeye an. Wi, yon kat de debi. Wi. Men depi lè yo t ap bay li, te gen posiblite pou l te nan 3, 4 e 5 mil dola, 3, 4 mil dola, 3, 4, 5 mil dola. Kwaze bra a, m bezwen eksplike m, paske m pa konprann kwaze bra a. Ebyen, kwaze bra kisa l ye? Vi ke nou menm, se nou ki se jadèl polisye, se nou k ap pote mesaj la ale pou yo. Ebyen, yo gen pou devwa jodi a, n ap goumen pou kondisyon de vi yo chanje. Ebyen, si Leta a pa vle reponn, n ap di polisye yo, pa le biyè de SBNH 17 la, donk tèl jou, tèl jou, nou lanse yon operasyon kwaze bra. Sa vle di tout polisye se met inifòm sou ou, antre nan komisarya w, ou pa pral okenn kote jiskaske Leta reponn ak 25 mil goud lan. Paske jodi a, lè bandi rele yo pou 30 mil dola, 30 milyon, yo vini pou yo voye ba yo, pandan nou menm y ap voye nou fas bandi, n ap viktim. Ok. Tann yon ti moman, mesye Gwo Nèg, mesye Gwo Nèg. E ou di operasyon kwaze bra a pou frè a, paske n ap soulinye ti kat la se frè a, salè la se salè la, men frè a se frè a. Pou polisye yo rantre nan komisarya yo kwaze bra yo pou yo kite lari a blanch, si m konprann ou byen. Evidaman, l ap pral yon fòm de grèv kareman. Fòk Leta reponn ak bezwen polisye yo. Ou pa vle reponn avèk yo, ebyen polisye yo ap vin nan komisarya yo met inifòm yo, ou konvoke yo pou yo vin travay, yo vin travay, y ap inifòm sou yo, epi yo kwaze bra yo. Sa vle di kite popilasyon an pou kont li. Kite popilasyon an nan lari a pou kò l. Ebyen, jodi a la, popilasyon gen pou devwa pou l di gouvèneman, menm jan avèk ou menm kòm jounalis, pou di Leta ayisyen, gouvèneman, polisye yo, yo nan bon chemen reponn ak bezwen yo. 25 mil goud ke Normil Rameau fin vantile bidjè a, li jwenn nou ka bay polisye yo, se pa nan pòch nou l ap soti, se nan pòch popilasyon an. Ebyen, bay polisye yo kòb la pou yo met nan pòch yo pou yo reponn ak bezwen yo, pou yo bay popilasyon an sèvis. Ok. Mentnan, imajine ke polisye yo fè, e medsen yo fè de mèm, pwofesè lekòl yo fè de mèm, tout moun fè de mèm. Ou pa bezwen al pi lwen. Ou pa bezwen al pi lwen. Ou pa bezwen al pi lwen, Robinson. Ou pa bezwen al pi lwen. Fon ti ret la, fon ti ret la. Fon ti rete, frè m. Fon ti ret la. Nou pral monte drapo a. N ap tounen toutalè, n ap pale avèk mesye Abelson Gwo Nèg. A tout suit. Magic 9, tout nouvèl. E pòtpawòl SPNH 17. Mesye Gwo Nèg, fini avèk repons lan, silvouplè, frè. E nòmalman nou t ap di, jodi a, gen 3 enstans, gen 3 gwoup moun nan peyi Dayiti. Leta gen pou devwa pou l te ankadre yo. Gouvènman gen pou devwa pou l ankadre yo. Men se yo menm ki plis neglije, plis maltrete. Nou gen pwofesè lekòl yo. Jodi a ou minis, ou direktè, ou prezidan, ou polisye, se pwofesè a k fè w. Se direktè lekòl, se pwofesè a k ba w edikasyon. Jodi a si w viktim yon operasyon, ou malad, pwofesè a malad, li gen yon bagay ke l kèlkonk, se doktè a, se enfimyè lan. E pou pwofesè a al fè lekòl, fò l jwenn sekirite, se polisye a k pou ba l sekirite. Pou doktè a al lopital pou l al bay minis e prezidan, sa yo te ye, depite, senatè, sèvis, fò l jwenn sekirite, se polisye a k pou ba l sekirite. Donk, an en mo, youn nan moun ki pi riske nan 3 gwoup moun sa yo, li pa lòt ke lapolis. Men, Leta, se yo 3 sa li pi neglije, asavwa polisye yo, pwofesè lekòl yo, e ann di medsen yo. Donk, jodi a nou menm polisye, nou met pye nou atè pou nou di Leta reponn ak bezwen nou, ebyen se menm jan, pwofesè lekòl yo gen pou devwa pou yo kanpe sendika yo, met pye yo atè. Ann fini. Mentnan, mwen gen yon seri de oditè la k ap entèraji avèk mwen trè rapidman. E bon, gen youn ki voye di mwen 25 mil goud pa 14 mil polisye, miltipliye pa 12 mwa fè 4 milya 200 milyon de goud. E ò resèt peyi a pa ane, resèt yo, bon, anfèt, li fè miltiplikasyon an, men rès e sa l bay la kòm kalkil, m pa kwè, non, li pa pran sa, m pa kwè li kòrèk. Gen youn ki di, salut, m eseye mande mesye a pou mwen, poukisa yo pa sòti yon nòt ofisyèl di ke yo kondane sa Fantom ap fè yo. Gen yon lòt oditè ki di m, donk, depi kilè nou konnen leta kowonpi sa a konn aji san yo pa kraze brize? Èske lè bandi yo mande kòb yo pa kouri ba yo l, yo ka peye polisye yo? Gen yon oditè ki voye di, men se popilasyon an k ap peye taks yo. E gen yon lòt ki voye di mwen, Roberson, mande polisye a pou mwen, kòm se fantom yo ye, èske yo ka tire sou yo pou yo fè yo retounen kote yo ye a? Brèf, gon vrè enterè pou kesyon sa a. Demen n ap amenaje tan pou n ta petèt bay moun yo posiblite pou yo eksprime yo dirèkteman sou kesyon sa a. Ti Ben, atann, Ti Ben, atann. Demen n ap amenaje yon segman pou moun yo ka eksprime yo sou kesyon sa a. Yo gen anpil enterè nan entèraksyon y ap mande a. Ou mèt fini avèk kesyon an. Non, dènye kesyon an, se moun yo k ap di ke Abelson gwo nèg yo revoke w nan lapolis la. Y ap mande tèt yo kòman w fè pòtpawòl toujou. Pou nou menm nan radyo a, se kòdonatè la nou te mande pale, enspektè Geraldin Lundi, ki di ou menm w ap pale antanke pòtpawòl. Sa w ap reponn a sa? E nòmalman revokasyon nan se te yon revokasyon enjis. Li pa efektif vre. Se yon revokasyon politik li ye. E anplis de yon sendikalis, donk j'ai le droit. Donk mwen se yon sendikalis de yon enstitisyon, se yon abi ke yo fè m. De sa fè nan revokasyon m nan, e kote m ap pale avè w la, mwen gen dokiman kote ke m te ekri DG, e li ekri ansyen UGC. UGC retade l. Mesye gen bagay k ap fèt, fòk nou ta pran tan pou nou pale. DG ekri UGC pou reyentegrasyon m. Olye ke se sa li fè, donk UGC se afè pa l, ansyen UGC ap fè. Donk mesye yo gen enterè yo nan fè polisye abi. Donk jodi a la wi mwen pòtpawòl sendika, m ap toujou rete pòtpawòl sendika jiskaske sendika soti yon nòt pou li di, donk Gwo Nèg Abelson n'est plus le porte-parole de l'SPNH 17, yon lòt moun monte. Gon bagay nou di talè a nan lèkti k ap fèt lan. Lè moun nan di yon bidjè de 4 milya, pa bliye talè a, m t ap tande premye minis k di w, e lapolis gon bagay de 16 milya pou lapolis sèlman. Men sa vle di 4 milya pa te al nan pòch polisye yo? Li twòp. E m fè m bat bravo pou oditè ki konprann jodi a la, se yo menm k ap peye polisye yo, polisye yo dwe ba yo sèvis. E pou moun ki te di poukisa sendika pa soti yon nòt, semèn sa menm nou gen pou nou bay konferans de près nou, pou nou pale de sa, pou nou touche tout jan de bagay sa yo. Donk li enpòtan jodi a pou popilasyon ayisyèn nan rejwenn SBNH 17 lan, paske revandikasyon SBNH 17 ap mande yo pou polisye yo, se pou popilasyon an la bon. Se konsa n ap di polisye yo, fòk yo sispann kite mesye gouvèneman, mesye politik yo itilize yo mal fas popilasyon an, nan ba yo gaz, nan tire sou yo abitrèman. Donk, an nou fè yon sèl pou revandikasyon polisye yo pase pou yon lòt Ayiti. Mèsi anpil, Abelson Gwo Nèg, pòtpawòl SPNH 17. Mèsi Robinson, se te yon plezi.